Èske w fè kèk radyo ki jwe? A ki laj w ap fè radyo menm menm? Fò ti chita monchè. Chita men. Fò chita, yon ti pale n ap fè avè w men. Oh, w ap timid monchè. Chita, chita monchè. Ap gen kòb wi apa. Ok. Misye yon ti jan timid ya. Yo. Konbyen radyo w fè deja menn depi w konnen w la? Mwen kanpe mizik sa. Rete. Rete. Konbyen radyo w fè deja menm? Hein? Plizyè. Men mwen w gon kle nan tèt ou sa li. Kiyès kle ye la? Ou gen madanm menm? Madanm non. Hein? Gade kamera monchè bro, a ki kamera w ap pale? On radyo moutre nou men. Ban m di w. Nèg yo di w te fè radyo baz sèlman 4 VH ki pran. Èske se vre menm? Sa ou konnen? Hein, mwen mèt gade kamera. Men nèg yo di premye radyo w te fè nan lavi se te radyo papa w ki te gate, epi bon ou t al fè eksperyans ou ranje l, depi lè sa w fè radyo. Sa ou konnen? Hein. Mwen k konnen. Ok, e fò w bay moun yo non wi papa. Kòman w rele menm? M pa gen non. Hein? M pa gen non. Misye di li pa gen non non. E granmoun la ki timoun ou ye? Hein? Anba simityè rete. Hein? Anba simityè rete. Anba simityè rete? Fò ti kanpe sa monchè, li fè bri. Ah, on atis ou ye men, sa w fè konsa menm? Ban m di w, nèg yo di m, Kanpe tata monchè. Nèg yo di se ou ak madanm ou ki met ansanm pou nou fè radyo, èske se vre? Ou pa gen madanm? E lè w fè kòb nan ranje radyo? Mwen sèl m di fè kòb. Hein? Mwen sèl m di fè kòb yo. Nan semèn? Mwen sèl. Ou sèl ou? Pa jwe mizik la monchè. Mwen sèl m di fè kòb. Ban m di w. M pral di w yon bagay menn. Ou wè si w reponn mwen kesyon sa, Ki kesyon ye la? Gen anpil kòb w ap fè menn sou entènèt la. Èske w ka fè 4 radyo nan yon mwa? Kòman nan yon mwa? Nan 2 jou. Nan 2 jou w ap fè 4 radyo wi. Men misye fò. Konbyen batri radyo fè ou ka pran menm? 3. 3 grenn batri? Ou pa gen kontak monchè w ap gaspiye chaj ou. E pa vre? Ban m di w. Pitit non. Yo, misye fon radyo, moun yo ban m di nou sa, misye fon radyo ki jwe, radyo a pa gen po. Genlè misye pran bòd, li pran grenn batri, epi esplike moun yo kijan w fè men. Ki fè radyo ak bout mamit. Kijan w fè radyo sa a menm men. Tout jan nèt. Esplike moun yo kijan. Hein? Ak Cumberland. Cumberland? Epi kòman w fè fè ak Cumberland nan, esplike nou. Jan w fè. Kijan ou fè? Sa konn nan moto a. Sa konn nan moto? Moto pa gen Cumberland monchè. Li gen. Kòman i fèt? Ki bò, nan ki bò i ye nan moto ou menm? Pa nan koko sa. Hein? Pa nan kan ki? De bò koko sa. Ah, misye entelijan. Men èske w fè radyo menm konsi moun ap tande mizik ladan li? Wi. Misye fon ti machin. Yo te konn fè radyo sa gen bout mamit menm. Wi. Men kote kiyès ki moutre w fè bagay sa ou wè k t ap fè bagay sa menm pou konn fè l? Hein? Fon ti leve gade m, fon ti leve. Moun yo di fò ou wè ou live la wi menn, plizyè moun ap gade w la, y ap felisite w. Ou wè yon dam di waw misye gen anpil talan. Talè ban m li, ban m li mesaj la. Ak sa ou ka fè yon radyo. Non men ban m li mesaj yo misye. Dam nan di waw si misye Miami li t ap gwo moun. Yo leve tèt ou. Gen moun ki di poukisa l ap bese tèt li a. Ok ya leve tèt ou menn, moun yo va tande w. Ok. Yo, ki bèt ki bèt prefere w menm nan tout bèt kòmsi ki egziste sou latè? Ou konnen. Èske w konnen yon bèt ki rele senj? Non. Oubyen makak, tout sa. Men, èske w konn gade fim King Kong nan? Sa ou konnen. Kanpe sa, monchè, kanpe sa. Ou renmen fig ak pòm, kiyès nan ou plis renmen? Misye renmen fig. Hein. Ou konnen. Misye renmen fig. Konbyen moun k ap bay misye kòb, men mwen menm m ap ba l. Èske nou tout ap mete pou nou ba li, nèg la chaje talan. Fig avèk pòm, kiyès ou plis renmen? Sa ou konnen. Kèt. Sa e mwen k konnen m pa konprann. Sa sa vle di mwen k konnen? Ou plis renmen fig la wi. Yo, pou yon ti jèn nan Nòdès otou chaje talan konsa menn, pou laj li l ap fè radyo. Ki laj ou menm? 19. Hein? 19. 19, kèt, misye pale espanyòl, m pa konprann espanyòl men. Li talan men, li pale tout lang wi. Ou pale anglè tou? Yo, se Xavier Vidéo k ap pale avè w monchè. Xavier Vidéo wi menn. Konbyen lang ou pale? Xavier Vidéo di konbyen lang ou pale? Yon sèl. Kote w fèt? Ki lang ye? Sendomeng. Sendomeng ou fèt? Ki zòn ou fèt Sendomeng? Lisey. Hein? Lisey. Ou pale anpil espanyòl? N ap pale? N ap pale espanyòl? Ki lang ou pale? Kòman lang ou pale a kòman l rele? Tout lang nèg. Nèg yo di konsa se Sendomeng ou t aprann fè radyo, kounye a ou pase anba bra, ou vin isi a, ou vin fè radyo isit. E vre, man? Wi. Hein? Wi. A yo, anba bra, baz. Ou pa t ka pase sou bra pito? Ou pa egare. Ou pa egare? Ou pa egare. Misye deklare Xavier Vidéo pa egare. Men sèlman, wè, men sa moun yo di nan live la. Yo pa renmen lè ou bese tèt ou. Oh! An fò m ap voye ti kè pou misye. Se vre? Wi, fanm nan di. M ap voye ti kè pou misye. Shit! Etwal fè. Yo, fanm nan di bay vrè non w, si l ka voye yon bagay, si w gen, ou gen MonCash. Woy, ban m ekri fi a, m di misye pa gen MonCash. Why not cash, man? Moun Miami wi menn. Sa w di? Fè misye ba w pyès y ap voye sou non. Ou poko gen 18 an? 19 an. Oh, misye poko gen, misye poko gen 18 an. Men, e si nou ba w yon mennaj menn, sa w panse? Men w ap peye nou ankò. W ap peye nou. Hein? Leve tèt ou monchè. Moun yo di èske se yon, ban m li sa talè. Èske se yon zonbi? Paske l ap bese tèt li, kanpe tèt ou monchè. Moun yo pa renmen sa non menn. Wo, gon mesye ki di waw se a felisite pou yon ti jèn ayisyen fè radyo men yo pa renmen lè l ap bese tèt li a, nèg ki gen talan pa nan bese tèt. Kanpe tèt ou, kanpe tèt ou monchè. Live wi la menm sou Facebook plizyè moun ap gade w wi nèg. Bon, misye genlè misye gen mennaj menn. Èske w gen mennaj menn? Ba moun yo bon non w. E bon non y ap mande sou la nan live la hein? M pa gen non. Ou pa gen non? Kòman w fè pa gen non an nèg? Ou pa gen manman ak papa? Oh, misye gon ti non gate, gon moun ki di m rekonèt atis sa wi, se Kayiman. Sa k fè yo rele w Kayiman? Kayiman nan otou. Paske w ap fè radyo menn. Bon, ay, misye ap fè radyo, yo rele l Kayiman FM. Men nèg yo di radyo fè yon sèl 4 VH yo ka pran. Yo pa ka pran 97.3, yo pa ka pran sesi sela, men sa k pase. Men se tèt bese a yo pa renmen menn. E bay yon nimewo kont non, ou pa gen, ban m ekri moun yo, m di w pa MonCash, ou pa cash, e si m fè yo voye sou kont mwen menn? W ap pran l? Hein? Demen. Bon, jodi a ap voye yon kòb ba w w ap di demen, nèg. M pa gen non. Ou pa gen non? An ban m nimewo telefòn ou, bay nimewo telefòn ou, y ap voye pou ou. Hein? A monchè Kayiman. Kayiman di li pa gen minit. Li pa bezwen gen minit pou voye nimewo a monchè. Hein Kayiman? Pale monchè Kayiman, leve tèt ou. Ou pa zonbi monchè, w ap fè moun pran wont la, hein nèg. Hein? Leve tèt ou monchè. Kayiman. Yo di yo p ap voye kòb bay moun yo pa wè vizaj li. Bon kòb ou vle bay ti moun, leve tèt a misye pou nou wè. Men atis la, misye li k fè radyo a. Leve tèt ou monchè. Leve tèt ou menn, gen anpil moun k ap, ou gen 980 moun k ap gade w la sou Instagram wi papa. 980 moun. Y ap pale avè w monchè. Yon nèg konn fè radyo monchè ap bese tèt li konsa. Ou grangou? Bon, misye, nou pral achte bagay pou misye. Men leve tèt ou menn. Wè ak Xavier Vidéo pa gen grangou. Ah monchè, nou fin abitye avè w la, Kayiman monchè. Kayiman, poko ale Kayiman. Ou poko fini menn, ou live. Kayiman ou live la wi papa. Bon Kayiman, èske nou kwè radyo la vann wi menn. Kayiman. Hein? 500 dola ou vann radyo Kayiman? W ap vann pou 300 dola? Hein? Lè w te pran kout mato a. Poko pa banm yonn. Sa sa regade nou Kayiman te pran kout mato nan kè. Gade. Dwe ki pou te kraze Kayiman. Hein? Misye fè pase sa. E vre? Oh, ebyen m ap ba w 400 dola pou li. Vin non Kayiman. Ey dèyè bon monchè oh. Bon mwen ka pa chòbèy non mwen konn a mwen ki pral mache. Leve tèt ou Kayiman avè w ap pale. Men kòb banm la frè. Monchè ka wè se manti monchè. Meli tonton. Meni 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 Kayiman. Meli. Gade wè, wè la ou gentan gen 2000 goud wè. Kayiman. Wè la ou gentan gen 2000. Kayiman. Gade monchè. Gade misye. Meli monchè. Oh, monchè li. Meli meli. Yo. Yo. Men bon kòb la di. Gade je bè a.